Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl la. E jodi a nou pral pale de grès yo. E nan Sante w an premye nimewo 4 nou te genyen semèn pase a, gon yon abòne ki zanmi chanèl la tou ki te fè m santi e m ta dwe pale de farin pou m ta montre moun pa gen dwa manje farin. M ap di nou sa, tout moun ki an bòn sante, li ka manje farin, li ka manje tout lòt e manje ki genyen idrat de kabòn yo. Nou gen pou n rive sou ka sa yo, paske gen yon seri de bagay moun pa ka manje, gen moun ki gen dwa pa ka manje idrat de kabòn, nou gen pou n rive sou ka bagay moun pa ka manje, epi moun ki pa ka manje idrat de kabòn. Men sa se pou moun ki malad, nou gen pou n rive nan ka maladi yo. An nou pran egzanp jodi a, nou pral pale de grès, nou di kisa grès la ye. Grès la, gen grès moun ka manje, gen grès moun pa ka manje. Grès moun pa ka manje yo, men moun pa ta dwe manje yo, menm si moun nan bòn sante, li pa gen dwa manje l. E sa k fè nou pral pale de grès lan. Grès lan, ou ka rele l lipid oubyen grès, pa gen pwoblèm, e lipid oubyen grès. E nou jwenn grès lan, bon, e selon definisyon yo bay pou li, se ou jwenn li nan orijin animal, tankou bèf, kochon, poul, tout vyann yo, ou jwenn grès ladan yo. Gen yo konn pran anpil endistri oubyen anpil fabrik pran grès sa yo, yo disoud li epi yo mete l nan resipyan pou yo vann. Malgre grès sa yo, se pa grès moun ta oblije pran pou ap fè manje pou manje. E yo fè pati dènye grès nou pral pale ki pa bon yo. Men, e se definisyon nou bay pou grès lan. Konsa tou gen anpil lòt grès ki egziste. La m di ki grès ki bon pou sante w. Nou rele grès, gen grès mono ensatire, se yon bon grès li ye pou sante w. Nou bay yon egzanp la, se lwil doliv. N ap bay yon egzanp nan chak ka, epi pi devan n ap eseye bay plis egzanp. E nou bay egzanp lwil doliv. Lwil doliv la li menm se yon bon grès li ye. Yon moun k ap fè manje, ou ka itilize, yon moun k ap manje, ou ka itilize lwil doliv, pa gen pwoblèm. Malgre nou gen pou n eksplike kòman pou itilize lwil la lè w pral manje l, lè w ap manje l nan manje. Konsa tou, si w al nan yon endistri, si w ale nan yon sipèmakèt, nou pran egzanp lwil sa. Lwil sa, m retire etikèt la sou li pou m pa fè piblisite a, men yo di se yon lwil ki melanje l ye. Lè w al achte lwil, li ta toujou bon pou achte lwil ki pa melanje. Sou etikèt la, yo ap di w si lwil la melanje, yo ap di w lwil sa se yon lwil ki melanje. Si l pa melanje, yo ap di w lwil sa se lwil jirasòl, oubyen lwil sa se lwil mayi, oubyen se lwil doliv. Lwil doliv la, menm lè l pi chè, achte l, pa gen pwoblèm ladan l. E nou genyen pou nou vini sou lwil ki pa bon yo. E lwil ki melanje a, sa se yon premye egzanp nou genyen, ou pa gen dwa, ou pa ta dwe achte l. Ou menm ou gen dwa achte l pi meyè mache, men sa k pi chè a, lwil doliv lan, li bon, ou ka achte l pou fè manje. E nou gen pou n eksplike tou ki fason ou ka manje lwil la. Nan pwochen kou a, nou gen pou n eksplike, n ap bay plizyè tip de aliman, plizyè tip de nouriti ki gen lwil nòmal ladan l, ou ka manje l dirèkteman. Nou gen grès poli-ensatire. Grès poli-ensatire a, se yon bon grès li ye tou, e nou ka jwenn li nan grenn yo, tankou grenn nan pistach, nan plizyè lòt grenn ankò, nou gen pou n bay egzanp la. Grès satire, grès trans lan li menm, grès trans lan pa bon pou manje. Nan nou, pa egzanp, nan yon boul grès, boul sa yo, w ap jwenn li nan sa ki tankou vyann nan, li gen yon grès trans lan ladan l. Grès trans lan, li pa bon pou manje. Grès satire a tou, li pa bon pou manje. Grès trans lan, grès lan yo pran yo fri l. Depi yo fri grès lan, li vin yon grès trans, li gen dlo mele ladan l, li pa bon pou moun manje. La n ap gade sa la, tout e salami ki gen fòm sa yo, tout lòt manje ki gen fòm sa yo, yo gen grès satire a ladan l, moun pa gen dwa manje yo. Moun pa ta dwe manje yo si w vle viv an sante. Ebyen, pwochen kou a, n ap bay plizyè aliman ki gen grès ladan l. Se te yon gran plezi jodi a pou m te ansanm avèk.